Fanatik nou yo, kòman nou ye? Nou salye nou. E m panse ke Walès nou ofisyèl nan kay la. Jodi a se tounaj Mize Lakay, premye epizòd nou. Nou pral jwe zòn Labitoli a. Paske tout atis yo la avè n, tout la prezan, n ap gade yo nan machin, nan machin nou pral jwe. E n ap gade Vigilio, e n ap gade tout atis yo la nèt. Jodi a m panse ke n ap envite w al gade epizòd Se gran papa m lan. Pa bliye abòne chanèl la, pataje, like. M panse n ap travay pou ou. Nou pral choute premye epizòd nou nan Mizè Papa, Mizè Lakay. Ret branche sou chanèl la, n ap jwenn travay. Atis yo la. Nou p ap di anyen, nou p ap di anyen. Nou fè fanatik nou yo. Bon, m salye tout fanatik Kwazik yo la, bon. Bon, m pa t ap di yon bagay pase sa non. Men, dakò. Ok. Nou ap pale? Salitasyon pa nou. Yes, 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 nou la, nou la. Fanatik yo, fanatik yo, pale fanatik yo non mezanmi. Di abòne chanèl la. Non, pale, pale. M renmen nou anpil cheri m yo. Abòne, pataje, like, kòmante. E konsa ke w ap ka ede nou fè travay la. Pataje love la, pataje love la. Di l konsa, e pa. Manman li ye, ti manman li ye, voye ale mwen tanpri. Tout atis yo la nèt, tout atis yo la, yo prezan nan tounaj nou. Men prezidan nou, e prezidan nou devan an. Fanatik ti pa ti pa n ap rive, e pè chache aktè paw la. Yeah, jodi a nou nan tounaj. Abòne, pataje, like. Al abòne, al abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa pèdi episòd sa. Mizè Lakay. N ap gade atis yo. Pa bliye Sten Cash pa la. Sten Cash rete, Kemsi rete, Pè Jan Kany rete, kiyès ankò? Shakila rete, e m panse trè byento yo gen pou yo vini. Kemsi rete tou, n ap gade Manmi Bèl Miz. Nou pa di ankò, m voye ale wi. Swiv tout bagay dirèk.